Kòman nou ye Ayiti? Kòman nou ye Facebook? Kòman nou ye lemond? Kòman nou ye fanatik Vision Réelle Production? Jodi a li trè enpòtan nou pase pou nou kontinye konseye w kont kowonaviris. Nou pap pran, nou pap bay. Pou nou pa pran, pou nou pa bay, an nou kontinye fè prevansyon. Lave men nou a chak fwa n sot touche yon bagay. Ou sòti nan lari ou antre lave men w. Rete lakay ou si w pa bezwen pa sòti. Evite foul, patnè zanmi, al mache kay moun. Moman sa yo la se pa moman pou mache kay moun. Se trè enpòtan. Fòk nou goumen kont kowonaviris. Se sèl solisyon pou nou goumen kont li, se fè prevansyon e tande konsèy otorite yo. Paske yo mye plase pou yo konseye nou. Ou menm, kèlkeswa relijyon w ye a, rete lakay ou. Ou ka adore lakay ou. Ou ka chante de kantik lakay ou. Ou pa bezwen al nan tanp lan. Se pa tanp lan k legliz lan, se ou k legliz lan. Rete lakay ou. Yon fason pou otorite pa vin mete w deyò nan tanp lan, arete w menm. E m konseye nou se zanmi w, frè Ernst Remy, Vision Réelle Production, di nou rete lakay nou pou n fè prekosyon kont kowonaviris.